twouve lekti a nan 1 Samuel chapitre 15, vèsè 20 a vèsè 25. Et prêtez attention à chaque mot. Je lis pour vous. Saul répondit à Samuel : J'ai bien écouté la voix de l'Éternel et j'ai suivi le chemin par lequel m'envoyait l'Éternel. J'ai amené Agag, roi d'Amalek, et j'ai dévoré par interdit les Amalécites. Verset 21. Mais le peuple a pris sur le butin des brebis et des bœufs comme prémices de ce qui devait être dévoré, afin de les sacrifier à l'Éternel, ton Dieu, à Guilgal. Samuel dit : L'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et les sacrifices comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel ? Voici, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Verset 23. Car la désobéissance est aussi coupable que la divination, et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie et les téraphim. Puisque tu as rejeté la parole de l'Éternel, je te rejette aussi comme roi. Verset 24. Alors Saul dit à Samuel : J'ai péché car j'ai transgressé l'ordre de l'Éternel et je n'ai pas obéi à tes paroles. Je craignais le peuple et j'ai écouté sa voix. Maintenant, je te prie, pardonne mon péché, reviens avec moi et je me prosternerai devant l'Éternel. Tèm ke nou ta vle ba w maten an, une demi-obéissance et une totale désobéissance. Èske w la ansanm avèk mwen? Èske w la ansanm avèk mwen? Nou ta renmen gen atansyon maten an. Ebyen, ann gade istwa. Chè frè e sè, rapidman, ann gade tèks lan. Saul avait reçu l'ordre explicite de Dieu de détruire la ville d'Amalek et détruire tous leurs biens. Il ne l'a pas fait. Li pa t fè sa Bondye mande fè a. Au lieu de faire cela, il a préservé. Au lieu d'obéir à Dieu, il a sauvé le bœuf et les moutons, ainsi que d'autres choses. Quand il fut appelé à se justifier, il a déclaré qu'il l'avait fait dans le but d'offrir un sacrifice à Dieu. Mais Samuel lui fait découvrir immédiatement que les sacrifices n'étaient pas une excuse valable pour un acte de franche rébellion. Tande byen maten an, nou di, pour Dieu, l'obéissance, c'est très important. L'une des meilleures façons de voir à quel point elle est cruciale pour Dieu est d'apprendre de ceux qui ont désobéi. M vle pou w konprann sa byen maten an. Nou di, Bondye pa renmen sakrifis san lobeyisans. Dieu n'aime pas des sacrifices sans l'obéissance. L'obéissance à la parole de Dieu vaut mieux que les sacrifices. L'obéissance est intérieure, mais les sacrifices sont extérieurs. L'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Oui, effectivement, on a tendance à croire que si je me sacrifie en allant à l'église, en travaillant, bay tout tan m, menm fanmi mwen ap kraze sou mwen la, men depi m toujou aktif a yon legliz, m djak, m ap kenbe tout kle legliz yo, pòch mwen ap chire, m toujou kenbe labib, m toujou vin pwòpte legliz, m toujou la, m pa janmè rate yon dimanch, chak dimanch, figi m la nan je lidèchip lan, yo wè m chak dimanch, epi se sa ki bon. Men se pa sa labib mande, se pa sa Bondye ap chache nan men nou. Se pa sa, sa se youn nan aspè yo, men se pa li ki pi enpòtan. Lobeyisans, obéir à la parole de Dieu. L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. De nos jours, chers frères et sœurs, plusieurs personnes cherchent à se faire voir. Al di yo pou mwen maten an, obeyi plis ke sakrifis. Gen anpil sakrifis nou fè kraze fanmi nou. Gen anpil sakrifis nou kontinye ap fè k ap kraze nou, fè nou pèdi pitit nou yo, kite kay la. Madanm pa ka jwenn afeksyon, mari pa ka jwenn afeksyon nan kay la. Sa koz n ap fè sakrifis, monte desann nan legliz. Sakrifis yo kraze fanmi. Sakrifis yo voye anpil moun nan lanfè. Sakrifis yo rann moun fè move san. Li lè e tan pou nou di moun, gen bagay ke n ap fè legliz la, se yon sakrifis li ye, li pa obeyisans. N ap adore, fè bèl sèvis, bèl konvansyon, bèl jèn, tout fè yon pil gwo bagay. N ap fè gwo lamwason, chante byen, envite moun agoch adwat. Se byen sa. Nou ap fè anpil sakrifis, n ap fè bagay ki parèt aux yeux de l'homme ki bon. Gen bagay ke w ap fè nan tanp lan, Bondye pa mande w fè bagay sa yo. Gen sakrifis w ap fè menm dans la prédication ke Bondye pa mande w fè sa. Gen bagay ke yon moun ap pale w de tèl bagay ke m fè pou legliz, tèl bagay, mwen la lontan nan legliz lan, m sesi. Sa kapab yon sakrifis, men l pa obeyisan. Ane degzistans ou nan yon legliz, ou te manm fondatè, se papa w, se monnonk ou, se marenn ou, parenn ou, mari w ki te fòme legliz lan, ki te fondatè. Sa kapab sèlman yon sakrifis, men l pa obeyisan. Èske w ansanm avèk? C'est quoi l'obéissance? L'obéissance, c'est l'action de celui, de celle qui obéit. Obéir, c'est soumettre à une demande, une règle ou une obligation, un ordre donné. C'est être soumise, c'est se laisser gouverner. Ce que Dieu désire au-dessus de tout, obéissance et non sacrifice. L'observation de sa parole, chers frères et sœurs, vaut mieux que la graisse bélier. Se de bagay moun ap vin pote nan legliz lan, pote ofrann, montre y ap pote kòb kay yo, bay ofrann, bay dim, e y ap achte legliz lan. Epi akoz ke nou gen de jan ki materyalis, nou vin konplètman avegle. Se moun sa yo nou kwè, men nou bliye ke se pa yon kesyon de sakrifis, men se yon kesyon de obéissance. Il faut obéir. Ce que tu feras pour Dieu, sache que si cela est en désaccord avec sa parole, cela ne sert à rien. Cherche à obéir, à mettre en pratique ce que Dieu, sa l vle ke nou fè, sa li mande pou nou fè, se sa pou n chèche. Pou n kapab obeyi pawòl Bondye, fò n konn pawòl Bondye. E kesyon ke m gen pou m poze w maten an, èske w konn pawòl la? Èske w li pawòl la? Èske w memorize pawòl la? Èske w ekspoze nan pawòl la? Èske w tranpe nan pawòl la? Èske w benyen nan pawòl la? M di moun bò kote w la, sa Bondye mande pou fè a, se li pou fè. Se pa sakrifis lan pou pote. Pote obeyisans lan. Fè obeyisans lan pase an premyè lye. Lapè Bondye avè w. Ou oblije obeyi. Se chache viv yon vi d'obéissance à la parole de Dieu. Obeyi a pawòl Bondye, se fè sa Bondye mande. E remake byen, nou menm ki paran, gen timoun, e ou menm, youn nan bagay ke w ap chache lakay pitit ou, se lobeyisans a timoun ou. E si timoun ou pa obeyi w, sa reyèlman ka enève w, hein. L'obéissance est une attitude que nous désirons voir chez nos enfants. Il en est, chers frères et sœurs, de même pour notre Père céleste. Li vle ke nou obeyi. E se menm Bondye a ki di, poukisa w ap rele m Senyè, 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 epi w pa fè sa m mande pou w fè? Obeyi pawòl la, viv pawòl la, viv pawòl la, aplike pawòl la, se sa Bondye ap chache nan men nou pou nou fè. Pil moun ap mache deyò a, y ap fè sakrifis san obeyisans, y ap fè legliz san obeyisans, y ap preche san obeyisans. Viv yon vi dobeyisans, fè volonte Bondye, obeyi pawòl li. Se pa pale moun, montre ki sakrifis, konbyen kòb ki bay. Non, sa se sakrifis obeyisan, fò nou obeyi a pawòl Bondye. La désobéissance conduit moun e legliz a viv nan poligami, le divorce, l'homosexualité, mensonge, fornication, masturbation, manque de pardon, jalousie, calomnie, orgueil. L'obéissance, chers frères et sœurs, vaut mieux que les sacrifices. Celui qui désobéit à Dieu, peu importe le degré de la désobéissance, n'est pas différent d'un idolâtre. Nou oblije priye maten an pou n di, Seigneur, rends-moi obéissant, soumise à ta parole et à ton autorité.